Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa, nou salye nou tout an jeneral. Non pa mwen se Ricardo Fleurant, jodi a nou pote pou ou jounal 100 mezi, jounal ki bay tout enfòmasyon k ap pase pandan semèn nan, pandan wikenn nan, tout enfòmasyon, tout buzz kote nou p ap jwenn sa nan jounal tradisyonèl yo. E se sou sèlman chanèl sa n ap jwenn li, chanèl Pawòl Anpil Media. Ebyen, kisa k fè aktyalite pandan semèn nan? Nou gen dosye ti pitit sa ki te pèdi nan zòn Desalin, kote ti pitit sa te pèdi, yo vin arive twouve l. N ap pral ba w tout enfòmasyon, tout detay kisa ki te pase sou dosye sa. Apre sa, nou gen dosye kouran 24 sou 24 la, prezidan an retounen fè pwomès ankò ke kouran sa li posib. Apre sa, nou gen pou n pale de dosye avyon, se avyon chinwa sa ki te debake nan peyi an, ki te bay anpil pawòl, anpil, anpil tèt chaje. Apre sa, nou gen pou nou al pale de dosye DCPJ, avi de rechèch yo lage nan tout kote. E nou pral pale sou dosye sa, nou pral bay tout enfòmasyon sou dosye avi de rechèch sa yo. Pawòl Anpil Media, se yon chanèl ki la ki bay tout enfòmasyon. Kijan pou fè pou abòne ansanm ak chanèl sa, se just moute sou YouTube, ekri Pawòl Anpil Media an kreyòl. Apre sa, ou ale sou chanèl lan, epi tou w apiye sou bouton subscribe lan. Se konsa ou abòne ansanm avèk chanèl Pawòl Anpil Media. Ebyen, n ap kòmanse ansanm avèk dosye ti piti sa ki te nou wè la, ki te pèdi an. Ebyen, kisa k te pase mezanmi vrèman nan reyèl dosye sa? Ebyen, sa ka fè n konprann ke ti pitit lan pa t pèdi vre, se te manman l ki te pran ti pitit lan ansanm avèk yon lòt moun ki te pran ti pitit lan te kache l yon kote nan sa te fèt nan Desalin. Ebyen, poukisa yo te fè sa? Se ke manman te bezwen yon lajan, li pa konn kijan pou l te ka mande papa lajan, sa l fè, li pran ti pitit lan, li mete, li pran ti pitit lan, l al kache l yon kote, kay yon matant li. Epi tou, lè l al kache ti pitit lan kay matant lan, epi l di ti pitit lan yo kidnape ti pitit lan. Ebyen, li fè tout moun konnen ke yo kidnape ti pitit lan ansanm avèk li fè tout moun nèt an jeneral konnen yo kidnape ti pitit lan. Menm papa ti pitit lan sa te fè tèt li cho. Sa te bay anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm. Ebyen, lajistis mete bouch li nan dosye an. Ebyen, moun yo gen randevou nan tribinal premyè enstans lendi a 8 è AM. A di lendi an la, yo pral kondane manman an pou zak malonèt sa ke l fè a, paske an Ayiti se konsa l ye, menm si se te moun lakay ou ki ta fè mouvman sa, ki ta fè mouvman kidnaping nan, y ap mare ou kanmenm. Kòm dezyèm aktyalite ankò, nou gen bagay de dosye kouran. Anben, Jovenel rale telefòn li, li fè yon tweet, li fè moun yo konnen ke li aktyèlman la nan zòn sid lan la, kote ke li al fè yon vizit sou 4 motè l te voye ale yo, pou l wè kijan sid lan te kapab gen kouran. L ap pale de sid la nan zòn Okay. Ebyen, li retounen di ankò ke l ap bay kouran 24 sou 24. Towo sa a, se pwomès li p ap sispann fè. Pou twazyèm pwen an, se dosye kowonaviris la. Ebyen, te gen yon ti avyon ki te plen chinwa ladan l, ki te sòti nan Hong Kong, ebyen, ki te pase nan zòn Bahamas yo, epi ki te gen bezwen fè pran ti gaz nan zòn pou l te kapab retounen Hong Kong. Ebyen, gaz avyon te fini, ebyen, li te al eseye gade si l te kapab desann nan zòn Sendomeng, Punta Cana. Ebyen, yo pa t kapab desann Sendomeng, ebyen, yo vin ateri kò yo nan zòn ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture la. Ebyen, bagay la te kreye anpil panik. Ebyen, selon OFNAC, ebyen, OFNAC fè konnen ke pasaje yo pa t desann, pa t gen misyon pou yo te desann atè. Yo jis pase nan peyi a pou yo te fè gaz. Ebyen, premye minis lan te bay lòd pou avyon, okenn moun nan avyon pa t desann. Ebyen, pou maten an la, avyon an gentan al fè wout li, l al lakay li, yo retounen lakay yo, pa gen yon grenn moun ki te desann. Ebyen, maladi kowonaviris lan poko ateri nan peyi an. Apre sa, an dènye lye pou n pale nan pwen ke prezidan larepiblik lan fè yon gwo deklarasyon kote ke li di tout bandi yo nèt pral remèt zam, li pral mache pran zam nan men tout bandi yo nèt si yo pa vin remèt zam. Ebyen, se sa prezidan larepiblik lan fè n konnen ke li menm li pa pral jwe avèk bandi yo. Swa yo pran chwa pou yo remèt zam nan avèk bal yo ap ba yo a, swa li vin pran yo nan men yo. Epi li di otè entèlektyèl zak sa yo k ap vann bandi yo bal ansanm ak zam yo, l ap rive sou yo. Ebyen, pou plis enfòmasyon n ap koute nou tande prezidan de la repiblik lan. Ensekirite a se tankou s on kote w konprann gon moun ki gon bouton, kon l rete l peze l li fèmen, kon l peze l li derape l. Jodi a m di nèg ki konprann, sèvo entèlèktyèl yo n ap rive sou ou. Paske non sèlman nou fè pitit pèp la ap tiye pwòp pèp la, nou menm ki sèvo entèlèktyèl k ap travay, ki konprann ke se ensekirite se sa ki ka fè pèp la soulve kont moun k ap dirije l, li twò ta pou nou. Jodi a je pèp la ouvè, je l klè. Nou menm n ap rive sou nou jan nou wè nou kòmanse mare. de twa nan yo, moun sèvo entèlèktyèl yo, nèg ki konprann ke se sèvi ak lajan pou achte bal pou vin bay jèn nan katye popilè. Kote timoun nan katye popilè jwenn lajan pou achte tout bal sa yo? Fò n konprann sa. Kote yo soti? Jodi a n ap travay pou n rive sou nou. E m konnen ke lapolis, mesye ap touse ponyèt yo. E nou menm nan nivo Leta, premye minis lan k chita la, minis jistis la, minis enteryè, CSPN nan, sekretè deta sekirite piblik, travay ap fèt pou ekipe lapolis, pou lapolis kòlte delenkan. Sa vle di se pa delenkan, lè nou wè ti mesye ki nan katye popilè k ap fè dezòd yo, se yo ki delenkan sèlman non. Gran delenkan a kostim yo, delenkan, konprann, delenkan ki konprann yo rete dans les hauteurs de Port-au-Prince, delenkan ki konprann se sèvo entèlèktyèl yo ye a, n ap rive sou nou. Sa vle di, ranje kò nou, si nou konnen, jan m di l la, m mete CNDDH la kanpe, se yon jan pou bagay la pa fini an kout pwen. Paske nou pa vle fè kont. Komisyon Nasyonal Dezameman, se pou sa l la. Si w konprann ou gen yon lo katouch lakay ou, al remèt li. Paske si se nou k ap vin chèche l, se pa ak bon vizaj n ap vin chèche l lakay ou. Paske ensekirite a, nou pa dakò l. Jan nou menm nou deside pou n pran peyi a, pou n jete l nan kawo a, nou p ap kite w mennen l la. Jodi a, se ranje kò w pou konnen ke sa k nan men w ki ilegal la, pote ale. Ke l te zam, ke l te minisyon, CNDDH la pou l vin pran yo, pou se pa nan televizyon, nan Alo Lapolis pou yo wè w. Paske rès la, si w pa vle nou fè l avè w jan nou chwazi pou n fè l avè w kalmeman, n ap fè l avè w jan w vle a. E jan w vle a, nou konn ki jan l ye. N ap mache pran l sou ou paske nou menm se nou k Leta, se pa ou. Bon, nou tande tout sa prezidan an di. Enben, se tout sa nou te pote pou ou nan jounal la. E nou remèsye w dèske w te tande nou. Nou di w pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl Pawòl Anpil Media a. Nou di w babay epi alapwochèn.